Bonjou, bonswa tout moun. Byenveni ankò yon fwa sou Teknoloji 9 Haïti. Pa bliye ankò yon fwa, se abone avèk chanèl la pou sa pa rate yon okenn videyo sou chanèl la. Make sure ke ou peze ti bouton ti bèl la avèk sa YouTube li menm ap ba ou yon notifikasyon a chak lè nou lage yon videyo. Jodi a nou menm nou pral pale nou top 7 men top 7 mèvèy aktyèl nan 2020. Nou konnen ke menm lòm se youn nan pi bèl kreyati Bondye te met sou tè a. Jodi a nou pral pale nou se la grande muraille de la Chine ki plase an premye pozisyon. La grande muraille de la Chine li menm li plase nan nò peyi la Chine. Nou konnen ke konstriksyon sa li menm li la se plis ke de 2000 an depi lè konstriksyon sa li menm li la li menm. Nou konnen ke la muraille de la Chine se youn nan mèvèy ki vrèman enpresyonan, ki avèk yon long distans, ki avèk de 6700 kilomèt. Nou konnen ke sa vle di ke nou kapab wè ke longè a ki se 6700 kilomèt, nou kapab wè ke se pa de prizonye yo te pran pou te fè konstriksyon sa, ki antre se 30 000 e 1 200 000 sòlda, de peyizan e de prizonye pou vini pou fè konstriksyon sa, nou kapab wè ke ki se premye mèvèy di monn ki se la grande muraille de la Chine. Nou gen dezyèm, ki se Petra an Jòdani. Petra an Jòdani ki se dezyèm mèvèy di monn, nou konnen ke se yon site ki te fèt e avan Jezi Kris, se 300 tan avan Jezi Kris. Jezi Kris pa ko konnen si li ta fèt menm, se lè sa menm miray sa te fèt menm, se lan peyi Jòdani. Nou kapab wè ke li menm, se depi lontan nou kapab wè ke lòm te vrèman kreyatif. Si w ap gade wè, si w ap gade lan, w ap wè ke se nan yon bèl mòn, yo fè, yo fouye li, yo fè yon bèl zè ladan, nou kapab wè ke se vrèman ekstraòdinè ki se Petra an Jòdani, ki se dezyèm mèvèy di monn aktyèlman an 2020. Nou gen se twazyèm ki se nan peyi Brezil, nou konnen ke se yon estati, nou konnen ke ki rele ke la statue du Christ Rédempteur en Rio de Janeiro, ki se nan peyi Brezil. Tout moun konnen ke Brezil menm se youn nan peyi ki plase an premye pozisyon nan Amerik di Sid la. Nou kapab wè ke se youn nan pi bèl estati ki genyen nan Amerik di Sid la, avèk yon otè ki se 38 mèt de otè. Nou kapab wè ke bagay sa li menm, li vrèman wo, e anplis tou nou kapab wè ke li gen yon pwa ki se 1145 tòn. Nou kapab wè ke li menm, Brezil li menm, ki plase an twazyèm pozisyon. Bravo pou peyi Brezil ki plase, ki se estati yo ki plase twazyèm mèvèy di monn. Nou gen katriyèm mèvèy di monn, ki se le Machu Picchu ki plase nan peyi Pewou, ki tou pre, ki se vwazen avèk peyi Brezil. Nou konnen ke li menm avèk yon valè ki se 2438 mèt d'altitude au sommet d'une montagne envahie par la brume, nou kapab wè ke Machu Picchu se yon sanktyè relijyez, nou kapab wè ke nou menm, lòm, nou menm, nou vrèman kreyati, se ki se Machu Picchu, ki se katriyèm mèvèy di monn. Si w ap gade design la, desen an, ou kapab wè ke se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè. Nou gen katriyèm mèvèy di monn, ki se la cité archéologique de Chichen Itza au Mexique. Nou kapab wè ke Itza au Mexique, se youn nan sèt mèvèy nou gen nan monn lan, ki plase an senkyèm pozisyon avèk yon total de 3000, sorry, avèk yon total de 365 mach. Nou kapab wè ke se youn mèvèy, se yon mèvèy ki plase an senkyèm pozisyon. E n ap wè ke nou menm nou gen yon mach konsa ki gen 170 mach men kwè ki plase nan peyi Okay. Nou kapab wè ke nan zòn Okay, nan peyi Dayiti, nou kapab wè ke menm si Ayiti menm ta panse, li te ka youn tou, li te ka youn nan setyèm mèvèy di monn, sa li menm li gen se 365 mach, pa nou an menm li gen se 170, je crois. Nou gen sizyèm mèvèy di monn, nou konnen ke ki se le Colisée de Rome. Le Colisée de Rome, se youn nan sizyèm mèvèy di monn, nou kapab wè ke menm, bagay sa menm yo ta fè li menm, se yo te pran se anpil, anpil san. san de bèt pou yo te fè bèl vizaj sa, nou kapab wè ke nou menm se depi lontan lòm li menm te vrèman mechanste, yo pran anpil san pou yo fè yon konstriksyon konsa, nou kapab wè ke nou menm se depi lontan nou menm lòm te vrèman mechan ki plase an sizyèm pozisyon. Setyèm mèvèy di monn ki se le Taj Mahal, nou konnen ke bagay sa li menm li plase se youn nan peyi arab yo, nou kapab wè ke li menm se youn nan setyèm mèvèy di monn ki plase nan End, nou kapab wè ke mèvèy sa li menm, jan w gade a la, li gen yon bèl glas, li gen yon bèl zay devan l, se youn nan setyèm mèvèy di monn ki se le Taj Mahal, se setyèm mèvèy di monn. Pa bliye ankò yon fwa, si ou te renmen videyo sa, se kòmante, pataje e like, subscribe avèk sa w ap ban nou plis ankourajman. Se nan Ayiti, ankò yon fwa, se tchaw tchaw.